Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Jodi a, mwen retounen sou chanèl la pou m vin pote plis enfòmasyon pou ou konsènan de Bolivi, konsènan de viza Bolivi a, e konsènan de fwontyè Bolivi yo ki fèmen. Nan videyo sa, ou pral kapab jwenn dat fwontyè a li menm l ap reouvè. M ap pwofite salye w zanmi pa m e m swete ke w anfòm. Nou pa tande m akoz mwen gripe, sante m pa twò anfòm, sa pèmèt gen anpil videyo pou m ta pote pou nou mwen oblije pran yon ti tan. Mwen te pwomèt nou m ap pote yon videyo konsènan de viza Meksik lan ke anpil Ayisyen nan moman an la gen bezwen pou yo kapab vwayaje. E m gen anpil enfòmasyon pou nou konsènan de Gwatemala. Men se aprè m ap pote tout enfòmasyon sa yo pou nou, kijan pou nou menm kapab jwenn mwayen pou nou vwayaje pi fyab. M ap fè w konnen chanèl w ap gade videyo sa non li ki se Katon 2 Bòs e vwa moun w ap tande la ki pa lòt ke Mackenson Désir. Ayisyen k ap viv Brezil yo, m ap fè nou konnen jwenn viza pou ale Gwatemala li menm li pa twò difisil. Ou kapab toujou rete sou chanèl sa pou jwenn videyo sa e pou konnen kisa w ap bezwen pou kapab antre Gwatemala san pwoblèm. M ap toujou fè w sonje sa, abòne avèk chanèl la li toujou rete yon chwa. Nan videyo sa mwen vin mete w an konfyans. An konfyans nan ki sans? Konsènan de viza Bolivi a pou kapab vwayaje. Mwen vin mete nan tèt ou pa panse bagay yo se yon big deal yo ye. Il suffit ke ou ranpli nòm yo. Konsènan de enfòmasyon ke m pral pataje ansanm avèk ou yo la, ou kapab jwenn tout chans ou pou vwayaje pou antre Bolivi e pou kapab kontinye fè rès pakou yo. Jodi a, mwen te fè yon ti pale ansanm avèk konsil Bolivi an. Nan dyalòg nou te genyen, li ta rive fè m konnen ke Bolivi li menm li fèmen pou seksyon touris yo. Sa vle di nan moman an la, pèsòn pa kapab antre Bolivi antanke touris. Mwen toujou pale ansanm avèk konsil lan, mwen toujou ap poze l dè kesyon pou m kapab jwenn pi bon enfòmasyon pou m pote pou nou. Mwen te jis salye misye, e li menm li gentan konnen kisa ke m pral di l. Li fè m konnen pou moman an la Bolivi fèmen. Li jis di m rete tann jiska nouvèlòd lè fwontyè yo ouvè. E mwen te aplike pou yon zanmi, mwen te tou voye e solisitasyon viza a ba li, pou m te kapab mande l èske li menm li kapab siyen nan dokiman sa pou mwen pou kliyan an. E finalman li poko reponn mwen, mwen panse nan yon pwochèn videyo m ap kapab di nou kisa li di m. Nan viza Bolivi a genyen yon ti anomali, Kisa li ye? Gen yon enfòmasyon ke m jwenn, kote ke yo di yon Ayisyen kapab vwayaje avèk dokiman sa lè l rive Bolivi y ap enprime viza a pou li. E aprè mwen vin jwenn yon lòt enfòmasyon ankò. Kisa li ye? Nan dokiman sa mwen gen pou m moutre w sa ke m ap di w la, kote ke yo moutre m fòk mwen siyen ladan l e gen yon espas ki rezève pou konsil lan siyen pou l kapab bay kliyan an otorizasyon. Alò se tout pwoblèm sa yo ki pèmèt mwen menm mwen poko kapab fè zanmi sa vwayaje. Ann ale la zanmi m. Sa se mwen menm ki te aplike pou tèt mwen. W ap gade la w ap wè non m, w ap wè prenon mwen. Men, kisa li ye zanmi m? Lè ke m t ap fè dokiman sa, mwen pa t janm voye ekstrè bankè, mwen pa t voye sètifika fyèv jòn, ni rezèvasyon dotèl, m pa t voye anyen. Mwen jis kreye yon taktik, Mwen kapab solisite viza. Men pou ou menm ki nètman diferan paske mwen menm mwen pa bezwen l. Ou menm ki pral vwayaje, ou pral genyen pou gen dokiman sa yo nan men w lè w rive nan èpòt la pou yo kapab idantifye w. Men sa ke m t ap pale w talè a. La, yo mande fòk konsil lan siyen pou l kapab ban m otorizasyon nan bò dwat la. E nan bò goch la li menm, se kliyan an li menm k ap vwayaje ki pou siyen ladan l. Se tout anomali sa yo ki pèmèt mwen pa kapab di yon moun pran dokiman sa pou vwayaje, paske m pa konnen kijan ajan èpòt la li menm li pral konsevwa sa. Sa ka rive yon zanmi ale yo kite l pase. Toujou konnen ajan èpòt yo se lòm. E lè mwen di w ajan èpòt la se lòm li ye, ann pran egzanp Chili ki te mande 1000 dola ameriken kòb pòch e gen Ayisyen ki pase san yon goud. Mwen menm mwen te pase avèk 250 dola ameriken. Ann ale la pou nou wè. Sit sa w ap gade la lemond nan pla men m. Se avèk sit sa tout imigrasyon dan lemond travay. Se pa yon sit ki osi fasil pou yon ajans jwenn li pou l travay. Se yon sit ki kapab idantifye si yon moun bezwen viza pou l vwayaje nan nenpòt kèl peyi nan mond lan. Nou prale la sou Bolivi. Ok, m pral klike sou Bolivi pou w wè. M ap klike la sou Kolonbi pou m fè w wè kote ke Kolonbi, si w pase pa Kolonbi pou antre Brezil, w ap fè anpil wout. E mwen plis konseye w pase pa Bolivi. Si w pase pa Kolonbi pou antre Chili, ou pral bezwen pase pa Ekwatè. Ebyen la nou prale sou Bolivi pou kapab wè. Lè ke w antre Bolivi, w ap tonbe anndan vant Brezil san ke ou pa fè anpil wout. E la, mwen menm pou m te kapab idantifye sa ke konsil lan te di m, paske m pa t vle pou se yon pawòl li te bon mwen, jis pou l te retire m sou li. E la, mwen vin sou sit mwen an la pou m kapab gade èske se vre Bolivi fèmen jiska 15 fevriye. Vrèman vre, lè m gade, w ap gade l ansanm avèk mwen la, ou wè kote ke Bolivi li menm li fèmen. E gen anpil peyi la ki kont Wayomini, yo bloke Wayomini, pèsòn pa ka soti an Angletè pou antre nan nenpòt peyi nan mond lan. M pa konnen poukisa, èske se maladi a li menm ki vrèman fò lakay yo, tout peyi nèt fèmen pòt pou Wayomini. E m ap pote enfòmasyon sa yo pou fan mwen yo. N ap ede mwen e n ap eskize m anpil paske mwen pa vrèman gen tan pou m reponn kòmantè kit moun ki felisite kit sa ki kont. Nan nimewo mwen mete nan videyo yo, se yo menm pou nou ekri ladan yo pou nou kapab jwenn kontak ansanm avèk mwen. Tout enfòmasyon ke nou bezwen, n ap jwenn yon moun ki disponib pou l pale avèk nou e jiskaske nou arive jwenn mwen pou nou kominike. Dakò? E m ap fè nou konnen ankò, nan nenpòt peyi ke n ap vwayaje nan mond lan, mwen se sèl moun ki kapab fè nou jwenn fòmilè pou nou kapab vwayaje nan peyi sa yo. Majorite peyi nan mond lan mande fòk ou ranpli yon fòmilè anvan ke ou antre lakay yo. Sa kapab rive yo kite w antre san fòmilè a. Se imigrasyon k ap fè travay li. Mwen menm mwen jis di w kisa k ap bon pou ou. Si w pa fè l se ou menm avèk imigrasyon. E m ap toujou rete sou anomali ke m genyen konsènan viza Bolivi a kote ke yo di on Ayisyen kapab vwayaje pou l pran viza a nan èpòt la e yon lòt kote ki di fòk konsil lan li menm ba l otorizasyon. Nou pral wè sa kounye a la. Mwen mete Bolivi. M pral gade èske m bezwen viza pou m antre Bolivi. E la m ap mete Ayiti, sa vle di kote m ap soti a. E anba a li menm, mwen pral mete dat ke m ap vwayaje a. M ap mete 22 janvye. Ok, 22 janvye pou m kapab wè èske m bezwen viza pou m antre Bolivi. E m ap desann la pou m mete kantite jou ke m ap fè a. Mwen pral mete 8 jou. Ok, lè m fin mete 8 jou, mwen pral gade èske m kapab fè tranzit Kolonbi. E m ap tou fè nou konnen sa, yon Ayisyen kapab fè tranzit Kolonbi avèk Pewou. Men mwen pa kwè y ap kite w desann nan avyon an kòm mwen poko fè l, men se konfime avèk sit mwen an e mwen wè Ayisyen kapab fè tranzit Kolonbi san viza e Pewou. Ok, mwen mete Kolonbi, m pral mete kantite jou ke m ap fè Bolivi a. M ap mete 8 jou. E anba la mwen pral desann pou m mete dat m ap vwayaje a. M ap toujou mete 22 janvye 2021. E aprè m pral mete time ki vle di lè a. M ap mete midi. Ok. Lè m fin mete midi, m pral desann anba ankò pou m mete date de départ la. Ok, m ap toujou mete. E se jis pou m kapab moutre nou, ok. M ap toujou mete menm 22 janvye a ankò, menm dat midi a, pou m kapab avanse paske mwen pa vle videyo a fè twòp tan. Lè m fin mete mwad janvye, mwen pral desann anba pou m voye l ale. Ok, mwen mete midi anlè, m ap remete midi ankò. Se jis yon fòm, sa li pa twò enpòtan. Se wè m bezwen wè èske se vre mwen kapab fè tranzit Kolonbi. Ok, mwen nan dezyèm etap la la pou m kapab pase twazyèm etap. Yo mande m nasyonalite, mwen mete ayisyen, paspò nòmal. Ok, e la kounya la yo mande m dat paspò a ap ekspire, mwen mete 20 e m mete septanm, m ap mete 2025. Ok, e lè ke m fin mete l, m ap desann anba. Lè m desann anba pou m kapab voye l ale, pou m tonbe nan twazyèm kazye a. Ok, la mwen ranpli tout fòm yo la, e m pral desann anba. La yo mande mwen dat de nesans mwen. Ok, m ap jis mete yon dat pou m kapab avanse. Aprè sa, gen yon kòd ke m pral mete pou m voye l ale nan twazyèm etap la. Mwen jis mete yon dat e m pral antre kòd sa pou m konfime. Aprè, li pral di m èske se vre yon Ayisyen kapab pase Kolonbi san viza tranzit e li pral di m tou kijan pou m jwenn viza Bolivi a e kòman pou m vwayaje. Men sa ke m plis kwè nan dosye sa, fòk konsil lan li menm li siyen nan dokiman. Pou mwen menm se meyè chwa a pou ajan èpòt la pa ba w pwoblèm. Ok, se nan twazyèm etap sa mwen pral wè vrèman vre ki dokiman yon Ayisyen bezwen pou l antre Bolivi avèk Kolonbi. E answit tou mwen pral wè èske Ayisyen bezwen viza. La li toujou bon mwen menm enfòmasyon an. Pou moun ki natiralize, moun ki fèt lòt bò a, ou kapab toujou vwayaje. Sa li pa enpòtan. Ann tonbe anba. Anba a yo toujou bloke Wayomini e sit la fè m konnen ankò ke fwontyè Bolivi yo fèmen. La nou tonbe sou yon premye dokiman kote ke Bolivi di fòk yon Ayisyen genyen tès kowona nan men l. Li pa dwe depase pli ke 7 jou avan li rive nan èpòt la. Ok, e anba wap gade ankò kote yo di fòk Ayisyen an genyen yon fòmilè de sante nan men l. Sa lap jwenn li nan men mwen. Ok, e nap desann anba ankò. Ok, ou wè la yo di Viza rekiz. Depi ke ou wè ti kwa wouj sa li menm li bò paspò a sa vle di fòk ou genyen viza. E la yo di fòk ayisyen an li menm gen viza a nan men l avan li deplase. Se sa yo di. Fòk ou solisite viza a ke mwen menm mwen kapab fè l. Fòk ou genyen l avan w deplase. E yo di konsa, yon Ayisyen kapab pran viza lè li rive. Viza sa li valab pou 90 jou. Dokiman yo mande yo di yon paspò valide ok ki valab omwen 6 mwa, maksimòm 6 mwa ok e a konte dat ekspirasyon an. E la yo di fòk ou genyen yon itinerè enprime, yon sa vle di yon biyè davyon. E la yo mande yon prèv pou genyen yon fon sifizant, sa vle di yon kont bankè. La yo moutre w biyè davyon an fòk li enprime ale retou. Yo di w fòk ou genyen yon lèt envitasyon ki pa twò enpòtan, ou kapab ranplase l pa yon rezèvasyon biyè dotèl. E la yo di w ap peye an espès, sa vle di w ap peye anndan èpòt la. Pran sanw pou tande sa ke map di w la. Yo di ou pa bezwen sètifika kont fyèv jòn nan. Atansyon, ou pa bezwen se si ke ou pap antre Santa Cruz ou sinon La Paz ki se kapital Bolivi a. Ok e la nou tonbe nan Kolonbi depi w wè ti flèch vè sa, sa vle di ou kapab antre Kolonbi san pwoblèm. Yon sèl bagay, Kolonbi egzije w pou genyen sètifika vaksinasyon kont fyèv jòn nan, sitou pou moun ki soti Angola e Brezil. Gon lòt peyi ankò ki pa twò enpòtan pou m site non l, ou menm ou gentan wè l. Sa vle di, Sètifika fyèv jòn nan li enpòtan anpil. Alò, se tout lis dokiman sa yo w ap bezwen avèk yon bout foto fòma paspò pou m kapab aplike pou ou. Pou konsènan ekstrè bankè a, ou pa bezwen ap travay pou w kapab fè li. Ou kapab ouvè yon kont bank demen si Dye ve, epi ou prete kòb ou pase sou li, ou kite l fè yon de twa jou, aprè sa, w al fè demand ekstrè bankè a. Pa bliye fòk direktè a li menm li siyen ladan l. Aprè sa, kou w fin fè ekstrè bankè a, ou kapab retire kòb ou. Pa gen anyen ki pral di yo ke ou te retire kòb sa sou kont ou. Se jis yon prèv pou yo kapab wè èske w gen mwayen pou peye otèl, pou manje, pou depanse antanke touris. Pa fatige w pou ekstrè bankè ou. Ale ouvè kanè bank ou pou kapab fè ekstrè bankè a. Men kijan sètifika fyèv jòn nan li menm li fèt. E la, jan ke w ap gade l la, se konsa sètifika malarya li menm li ye, sètifika kont fyèv jòn nan. Se avèk li pou vwayaje e se avèk li pou mwen menm solisite viza a pou ou. Kanè bank lan yo pa egzije w pou li an goud ni pou li an dola. Men, si pandan ke w pral ouvè l ou kapab ouvè l an dola, l ap pi mye. Si w genyen l an goud tou, Pa kraze kòw. Nap kwaze nan yon pwochèn videyo.